Se ou kwè m pa ta jwenn misye la. Konn lòt bò a. Tcheke. E bò m touche la. Wi a, wi a, wi a, wi a. Oh, a gen la piti. Wi, nèg ap fè gwo nèg, w ap fè fè a di jan m wè la. Gen menm, se sa m touche. M touche? Oh, oh, tèt chaje, sa w pran kòb sa? Mwen m wè. Pran kòb sa baz. Genlè bon an wi menn. Oh, bòch. Alò m ap ban mwen kòb sa baz, m ap sere l. Ou pral fè kisa? M ap sere l pou m achte tè Ayiti pou m fè kay. E pwoblèm sa nou menm Ayisyen nou gen an, vin nan peyi moun yo voye kòb Ayiti achte tè, achte bèf, achte pil tenten Ayiti. Baz, èske w konn kilè w ap mouri frè m? Ou wè mwen menm? Avè la m touche baz m fenk pran sa. Ou wè machin sa? An m montre w kle a si w konnen manti. Ou wè? Men. M fenk pran sa. Èske w konn kilè w ap mouri frè m? Ou wè jodi ou pa konn demen non. Ban m di w, sa k pou di w si w p ap mouri demen si se vre? Gad kyant. Sa w di a pa manti non. Ti Jak mouri. Ok, vwala kounye a. Ti Jak mouri, pa vre? Kounye a pil bèf, pil tè li te voye achte Ayiti yo. Pou kiyès yo rete kounye a? Gade Jozèf mouri. Ebyen kounye a tout bèf, tè, kay li te voye fè Ayiti, kote yo kounye a? Tout rete pou vakabon pyafe avèk lòt fanm, y ap pran plezi. Talè ban m di w yon bagay. Kounye a, wè kòb sa k nan men w la brother? Se pran plezi w, boule kòb, ou pa konn si w ap mouri demen frè m. Pa manti baz, paske ou ka ou konn ou wè minit kounye a ou pa konn segonn k ap vini an. Ou pa konn segonn k ap vini, ou gen dwa rantre lakay w la demen se ou mouri epi vakabon al pyafe kòb sa frè m. Ala kaka, m pral gen kòb kounye a la m pral sere kòb. Plezi l ye frè m, m al nan ti krèy ki te planifye. Pa manti non, a misye di la. Yo yo, sa k gen la? Oh, yon nèg mesye. M ap rele w talè cheri, m ap rele w talè. M ap rele w. Sa w fè? Gade m. M touche, boule m bal boule. Sa w fè a? Oh. Kat pòch misye menn. Kèt, m touche mwen, boule m bal boule. Pase baz, bon kilè m ap mouri. Ou pa konn demen. E pa demen baz, m pa konn minit k ap vini an. Boule m pral boule baz. Fiko, Fiko, baz. Shit man. Ou pa ka boule konsa man, ou pa ka boule konsa. Ou, Faki, Ti Jak mouri, Joseph mouri. Joseph mouri? Pa boule. Ey, anben kot tout bèf misye te genyen yo? Pa boule. Alon kaka, pou nèg fin fè tout bagay sa, l achte tout bagay sa yo mesye. Pa boule. Gèt man. Ah pito nèg pa menm fè pwogrè monchè. Ou pa ka fin fè tout tan sa w ap travay pou al mouri men nan men kiyès li pral jwe. Mwen la, achte tout sa m gen bezwen nèt, tout bagay nèt. Manzè t ap fè tenten, m ap koze avè l, l ap bay. Mouche ti kòb travay la machin tout bagay nèt, m pa konn kilè m ap mouri, konprann? M ka. Ki afè sere kòb sa menm? Ou wè jodi ou pa konn demen non. Ban m di w, sa k pou di w si w p ap mouri demen si se vre? Gad kyant. Sa w di a pa manti non. Ti Jak mouri. Ok, vwala kounye a, Ti Jak mouri, pa vre? Kounye a pil bèf, pil tè li te voye achte Ayiti yo, pou kiyès yo rete kounye a? Gade Joseph mouri. Ebyen kounye a tout bèf, tè, kay li te voye fè Ayiti, kote yo kounye a? Tout rete pou vakabon pyafe, avèk lòt fanm, y ap pran plezi. Se pa m boule tout kòb la? Demen si m pa mouri la m kaka.